fè yon chill. Etan done ke m pa janm sòti, m te vrèman strese, m p ap ba w manti. Men se yon moun ke alepòk m te renmen anpil. Donk si m te ka, petèt ke m ka panse m te renmen l, gendwa, petèt ke gendwa se pa t lanmou, gendwa se sitiyasyon an ki te koz, men m pa konnen. Lè m ale nan chill kot zanmi m yo, li vini, I mean, li vin pa ale ankò. Epi. So l te sipoze ale Pòtoprens? Ale, epi l vin pa ale ankò. Epi li rele m, li mande m kote m ye la. Men m ba l manti. M di m lakay. Pandansetan li menm li gentan lakay, li pa wè m. Epi l tonbe ap rele m, li gentan ale kay manman m nan, l al chèche m. Lè m gen yon zanmi m ki te rete tou pre m nan, li kouri ekri m. Li di men entèl la wi bagay sa yo. M cho m frèt. M cho m frèt. M ap bay yon ekip manti san sans. Yon ekip manti san sans devan dèyè. Kounya l rele m, li di m konsa. Sa mwen di a tèlman raz. Tèlman funny. Si m vini, se swa m dakò pran baton oubyen l kite m. Lè m ale, m di l bat mwen pito. Li bat mwen. Paske sa m ap di w, alepòk, ou panse se te yon bagay ki te nòmal. Gen anpil moun, gen anpil moun ki nan menm sitiyasyon sa a k ap pran menm desizyon w pran an, k ap panse ke li nòmal. E lè m ap di w bat kòmsi, tankou e pa just, ou konnen yon moun tankou gen dwa souke mennaj li, tankou fè l santi l se gason, bat, tankou, ou konnen lè yon gason tankou ap bat yon gason, vizaj mwen konn defòme, li tèlman konn bat mwen, m konn e sa k fè m pa janm kite cheve nan tèt mwen, depi lè a, m konn raze tèt mwen nèt, mwen jwenn ble tout nan po tèt mwen. Li konn tèlman bat mwen, nen m fè san, tout kò m ble. Yeah, te konn bat mwen anpil, anpil. Anpil, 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 anpil. Ki lè w vin pran desizyon pou pa renmen moun sa? Ki sa k vin koz ou pa avè l ankò? M te vin santi m bouke. Rezon ki te fè m santi m bouke, m sonje. Ok, ou imajine yon moun ke ou te ansanm avè l, ou fè yon pakèt sakrifis pou li, moun lakay ou, kòmsi. Kòz papa m te kenbe m strik anpil. E tankou m vin kite tout bagay sa yo, m vin kite fanmi m. Gon epòk m menm abandone lekòl mwen pou moun sa. Se rekòmanse m te vin al rekòmanse. Erezman m te yon timoun ki te entèlijant anpil. Epi, moun sa vin kwaze ansanm avèk yon moun. M panse se premye pitit, premye manman pitit li. Yon moun ki pran w timoun, li pran w, w ap viv ansanm avè l. Epi alepòk, m te vin nan yon sitiyasyon ki te vrèman raz, men m kwè m ka pale de sa menm. M ap viv ansanm avè l nan kay lan. Li gen yon moun ke l ansanm avè l ki aletranje. Mwen, moun nan vin jwenn m ansanm avè l wi. Se tankou, apre misye, tankou m pa t gen pèsonn. Gon sitiyasyon m te oblije rete ladan l koz m pa t vrèman konn lari an. M fèk vini Pòtoprens.